Bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Se Cassandra k antre nan kay la avèk yon lòt videyo. Si nou ka tande m ap pale nan nen, se ke m gripe timoun. Videyo jodi a, li pale de Florence, youn nan fanatik Blondedy yo, t al sou paj, t al nan yon live yon lòt moun, epi l al pale tenten, l al menase vi Florence. So, Florence kenbe manzè, Florence bezwen enfòmasyon de li pou l mennen l lajistis. Ann gade. Avan m lage videyo kote ke manzè ap mande Florence padon, guys, m ap tou pwofite di nou al abòne ak chanèl la, nou p ap regrèt timoun. Kontinye ede m konstwi fanmi sa, nou p ap regrèt, ok? Ann al gade videyo a kote manzè ap mande Florence padon avèk kèk kòmantè. Non m se Sabrina. So, m te fè yon kòmantè anba yon live ke m t ap gade, but m te just di yon bagay, m te just fè yon kòmantè an menas. So, li pa t vrèman bon sa m te ekri an. So, li pa fè fanmi Florence plezi, ni li pa fè mari l plezi, ni li pa fè zanmi pa m plezi tou, koz anpil moun te pale avè m de sa, yo te di m pa t sipoze fè sa, but m just te di sa pou fun. So, m mande Florence eskiz, epi m mande mari l eskiz tou. So, m ta swete yon moun pa pran sa kòm yon bagay ki jwèt, pou ap fè yon seri de kòmantè, pou ap menase vi moun, so li pa yon bon bagay, m ta swete nou pran sa kòm egzanp. So, m mande Florence eskiz epi m mande mari l eskiz tou. So, m ta swete sa fini la. Se tou. Ok guys, sa se kote manzè gen lè bagay la cho pou li, ke Florence ap chèche l toupatou, anba tout kòmantè, Florence ap mande moun pou ede l chache demwazèl la. Gade kèk kòmantè fanatik Florence yo t ap fè. Se dèyè telefòn yo gen fòs. Mwen te panse manzè se yon gwo bandi wi. Sa se yon fanatik yo ki di sa. Jan l di sa manti tande, se pè li pè pou yo pa depòte l. Ou pral konn jòj manman humm ak dan ak dan w tankou zago bèf kote yo konn pase ou wè yo yap vann wi. Moun sa yo gen nan kò yo m pap ka fin li tout kòmantè sa yo mezanmi paske gen anpil kòmantè, kòmantè yo long. Dan w tankou gwo zago bèf la. Blondedy yo ki ap gade videyo sa, sispann menase vi moun, paske ou pa te mete vi moun, ou pa mete vi moun sou tè a. Sispann fè menas sou lavi moun, n ap pale anpil anba live moun, tout kote nou pase, ok. Ou pa ka di anyen ki nice, pa di anyen menm. Ok, Alia, fè ti bèl a mwen, silteplè. Ok, kote nou wè kòmantè yo, anpil moun fache pou sa manzè fè an, ap plede di Florence pa pran eskiz nan men manzè paske manzè konnen byen sa l di an se lajistis pou mennen l pou yo pa janm fè sa ankò. Gen youn ki di pou Flo padone l. Ok, Flo padone l, li ka padone li men fòk se lajistis ki di w bagay nan sa pou yo pa janm foure bouch yo nan afè de vi moun. Moun nan gen pitit li gen mari ou pa ka ap menase vi l avèk lanmò ok. Manzè ka te ka di sa pou jwèt vre wi men kounye a bagay la mare nan pye l kòd la mare nan pye l pa konn sa pou l fè kounye a li vin mande padon ok. M ka konprann de moun k ap fè bif ok ou fanatik youn chak ap gen fanatik pa yo men ou menm nan rete nan plas ou rete nan plas ou. W ap menase vi moun nan mezanmi. Oh rim sa ap tiye m nèt timoun tande jan m ap pale tankou se wè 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 wè. Nou va eskize pou sa timoun. E abòne ak chanèl la nou pap regrèt timoun abòne abòne abòne. Cassandra Pierre Michel renmen nou anpil san nou menm chanèl la pap rive lwen. Mwen pap mande nou sipò nou pou nou edem pataje videyo sa pou mwen, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan lòt videyo. Timoun fèm konnen sa nou panse, epi pa vin joure anba ti tèt kòman yo pou mwen silteplè ok. Tchao, n ap wè yon lòt fwa. Bye bye guys.